Nòmalman, Lori, jodi a m gon kesyon pou ou. Poukisa pandan 2 zan, chak lè m wè w nan lari, m toujou ap pale ansanm avè w, m toujou ap di w m renmen w, so ou pa janm asepte? Poukisa? Èske gon pwoblèm ki nan mwen ke w pa apresye m, gon moun ki di w yon bagay dwòl de mwen ki fè w pa apresye, ki fè w pa apresye? E ou menm, patwon? Kot sa w pa ka konprann? Se si difisil ke sa? Ou wè m toujou di w ke m gen mennaj, m p ap ka renmen ansanm avè w. Ah, ou ban m lyrics la anpil, so daprè tout enfòmasyon m chèche konnen de ou, tout moun di m ou pa gen mennaj de mwen. Men. M chèche konn anpil enfòmasyon de ou, yo di m ou pa gen mennaj, poukisa w ap ban m manti pandan se tan m renmen w? Ann Ban m di w, sa vle di sa moun lari yo ap di la li plis yon reyalite ke sa mwen menm mwen di w. Non! Ou gen dwa pa deside, ou gen dwa gon bagay ou pa apresye nan mwen, se sa k fè chak lè w ap ban m manti. Men moun mwen mande enfòmasyon de ou yo konnen w byen. Gen zanmi w ki di m ou pa gen mennaj. Se enposib, m pa kwè gon moun ki pral plis konnen m ke mwen menm mwen konn tèt mwen. Aprann ke ou pataje ide w avèk zanmi w. Non, m pa sipoze, se vre m ka pataje yon ide avèk yon moun, men tout mwen menm m pa ka pataje l a yon moun. Gen bagay ki toujou sekrè. M pase nan zòn bò lakay ou souvan, gen anpil pwogram ke m konn fè, ou fè yo tou. M pa janm kwaze w avèk yon moun. E poukisa w ap di m ou gen mennaj? Kijan w jere relasyon sa? Non, antouka, Pato, se serye. Mwen gen yon relasyon mwen gen plizyè tan ladan li, mwen p ap ka kraze l pou li. Se vre m gen mennaj. Moun gen dwa pa konnen l, men m sorry pou yo. Fò w manti, chak fwa w pale konsa, toujou blese m wi. Bon, sa n ap fè, m pral antre la wi. An m eseye rele fanm nan avan pou m mande l si l rive byen. Bon, sa ti gason sa gen nan kò l la? M poko menm parèt menm li gentan ap li kòmanse fè m nève ap apèl li yo. Oh, ba telefòn nan sone l pa pran. Sa k pase? M ap reba l yon lòt apèl. Li rele m yon premye fwa m pa pran apèl la li tounen sone m ankò humm ok m konn sa m pral fè pou misye. Hello. Alo cheri. Wi bonswa. M rele w jis pou m konnen èske w rive an byen, kòman sa te ye tout bagay anfòm? Ou rive an byen? Wi m rive an byen wi, m te rive an byen gras a Dye. Poukisa w tounen ou sone m la menm, m te fèk sot avè w la ou gentan rele m? Ah ou konnen w prensès tankou m, m oblije enkyete, ou te nan lari m rele w pou m konn si w rive an byen. Ah ok. Bon m di w non, m gon bagay pou m di w wi, m te byen bezwen m gon bagay pou m di w. Bon pa gen pwoblèm non, ou mèt di m tout sa w vle, m la pale ansanm avè m, m ap tande tout sa w di cheri, pa gen pwoblèm non. Humm on ti pwoblèm m genyen wi, m gen pwoblèm 1000 reyal la, kòman w ka ede m? Alo? Alo alo? Kisa cheri m pa tande sa w di kisa? Tout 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 Ah nan 2020 sa mesye ti blòdè mesye kòb pou abiye manman dout pen dout la ap rele m pou l mande m 1000 dola manzè tap griyen dan l sou mwen monchè. Epa l koupe apèl la. M te di w m t ap jwenn bout nou. Nou toujou gon foli dèyè fanm maten midi swa. Sa w te bezwen rakwoche?